Aplikasyon ou wè ki sou telefòn ou ki rele YouTube la, ou ka fè sa w vle avè l. Ou ka al sou li pou gade videyo, pou pase estrès, pou aprann kèk bagay. Men gen moun ki sou telefòn li la, e lajan l ap fè avè l. Moun sa yo rele yo YouTuber. Yo pran YouTube sa, yo mete kamera devan yo, vizaj yo, yo fè videyo, yo fè yon bagay kèlkonk, yo mete videyo pou ka gade, epi YouTube peye yo pou sa. Lontan yo te toujou di nou, fòk ou al lekòl, fòk ou aprann yon metye, fòk ou sesi, fòk ou sela pou fè lajan, men kounye a bagay yo vrèman chanje. Se vre fòk ou al lekòl pou fè lajan, men kounye a gen lòt mwayen tou. Ou pa oblije al lekòl sèlman pou fè lajan. Yon moun ka chita lakay ou ak madanm ou, ak pitit ou, ak fanmi ou, epi w ap fè lajan sou YouTube sèlman. E pa sèlman YouTube ki genyen, gen yon pakèt lòt platfòm ankò, men n ap pale de YouTube kounye a. Men, ou ka fè videyo san w pa parèt, menm jan avè m. Ou ka fè videyo pandan ke ou pa parèt figi w, ou pa parèt vizaj ou. Kòman w ka fè sa? Gen platfòm egzakteman ki disponib kote w ap jwenn videyo, ou ka pale de tout sijè ke w vle. Pa egzanp, si w ap pale de nati, ou ka pran videyo nati, ou mete pye bwa, tout sòt de bagay, tout sòt de sijè nèt. M pral pataje platfòm sa avè w kote ou ka ale tou, ou fè videyo. Pa egzanp, si w ap pale de lajan, ou ka gen yon foto lajan oubyen yon videyo lajan k ap pase sou li. Videyo sa yo, ou ka itilize yo jan w vle, san dwa dotè. Èske nou vle wè avè m? Ann ale touswit, m pral pataje ki platfòm li ye. E si w poko abòne, abòne ak chanèl la, like videyo sa e pataje videyo sa pou nou ka grandi, ok? M pral pataje platfòm nan avè w e m ap montre w plis detay. Sa se platfòm nan, w ap bezwen antre sou Chrome oubyen sou Google, w ap ekri pexels.com. Lè w fin ekri sou li, w ap antre sou platfòm nan e w ap chwazi Pexels. Sa se premye opsyon an. La, ou fin antre sou platfòm nan. Lè w fin antre sou li, ou ka chwazi sa w vle la. Pa egzanp la, se foto ki parèt devan la. Si w fè yon rechèch la, se foto w ap jwenn. Si w bezwen videyo, w ap klike sou ti flèch la la, li ba w opsyon videyo. Men tout videyo sa yo gratis. Pa egzanp, si w ap pale de lajan, ou ka mete lajan nan rechèch la epi ou kontinye. La, l ap ba ou tout videyo ki gen rapò avèk lajan. Sonje m te di nou ka pale tout, ou ka pale de tout sijè. W ap jwenn videyo la pou tout sijè ke ou vle pale. Sijè ke ou anvi pale, ou anvi pale de kwizin, ou anvi pale de espò, ou anvi pale de motivasyon. Pe enpòt sijè w ap pale, ke ou pa ta vle parèt vizaj ou sou YouTube, w ap jwenn yon videyo la pou mete ki gen rapò avè l. Se yon platfòm ki vrèman enteresan e videyo pa gen dwa dotè sou li, se pou sa m renmen l. Yo pa gen dwa dotè, non sèlman ou ka mete videyo, konsa tou ou ka jwenn imaj. La se sou pati videyo a ke mwen ye, ou ka chanje l pou imaj tou. Lè sa w jwenn imaj ki gen rapò ak lajan. W ap sèlman bezwen ale nan pati rechèch la, w ap mete sijè ke w vle pale de li an, imaj ke w bezwen oubyen videyo ke w bezwen an. Pa egzanp, si w ap pale de YouTube, ou ka klike la sou YouTube, epi l ap ba w tout videyo ki gen rapò ak YouTube nèt, tout videyo ki fè sans, si w ap pale de YouTube ke w ka mete, ok? Mwen kwè se platfòm nan sa, w ap jis bezwen rantre sou Google, w ap jis bezwen rantre sou Google, oubyen w rantre sou Chrome, ou mete pexels.com, l ap voye w sou li egzakteman.